sa ou santi w byen lè w nan eta sa, ou toujou ta souri fè plezi paske w jwenn plezi. Men pi devan ou pral soufri. Gade yon bèl bagay Bondye mete lèzòm sal li. Lanmou, yo sal li nan plede plonje l nan kè brize. Oh, Mika, kòman w ye la? Ou anfòm? Anfòm. Ou la lontan? Wi, m la lontan. Tèt chaje. Sa w gen la? Pitit o, a, m pa gen anyen non. Vin non. Fè yon ti alese. Ok. Di non. Ban m di w tèt ou, kòman l ye la? A, ou konnen. Kounye a, lè yo vini, m panse m ka deplase. Poko. Poukisa w di sa? Oh, e pa pou anyen non, m jis di w poko. Ah, ok. Wi. Pitit, gade eta tèt ou, pa gen fanmi. M genyen, ou konnen konsa m ye menm. Pa tout tan pou penyen. Kòm chak moun ap pran 5 minit moun fou. Oh, gentan ale. Oh. Ok, dakò. Yon lòt fwa. Ebyen, ok. Sa w t ap di a Mika la a? Ah, ou konnen, l te vin la, l pa twò. Se sèlman l te vin la. Nou fè yon ti chita epi nou t ap pale. E pa anyen serye. Ok, m wè nou te si pwòch. Men, e sèl nou de a ki te la. Pa t ka twò elwanye. M di w yon bagay. Depi avanyè m wè w tris nan kay la, sa w genyen? Ah, sista, m gen pwoblèm wi. Gon bagay ki sitèlman ap trakase m. E pa yon bagay m renmen esplike non. Men, kòm e sista m ou ye, m alèz avè w. M ap reziye m di w sa. Men bagay la fè mal anpil. Ou te kwè yon ti dam ki rele Christine. Men, m renmen ti dam sa anpil. Toutan, toutan depi m kwaze a ti dam nan, bagay sa yo, m pale avè l, kòmsi m montre l kijan m renmen l, bagay sa yo, eksprime lanmou m pou li, li pa janm ka konprann. Se yon kesyon de lajan, epi meprize l bagay sa yo, koz m pa gen lajan. Men, li pa ka konprann ke si m gon lanmou tout bon pou li. Bon, tèt chaje, m pa wè kisa m te ka di w la non. Kòm si manzè e sou lajan l kanpe bagay sa yo, e pa manzè sèlman ki genyen kòm fi. Ou konprann sa m di w la? Ou ka chèche yon lòt fi, ou kotize bagay sa yo. Men Mika la, Mika e zanmi m li ye, ou konn Mika deja, Mika, li pa yon move timoun. Mwen te kwè ou ka, kòmsi, ou te ka pale ansanm avè l. Eseye kotize l pou wè li menm kisa l ka di w. Ah, ou ka konprann vre, Mika se yon bèl timoun vre, li byen bèl, men sa, kenbe pou Christine bat senpleman. Oh, baby. Bebe, men mwen wi. Mwen vin pase ti tan ankò avan pou m ale. Ou te manke m cheri. Tout bagay deja prè wi pou n ale. Ok. Avan m ale pou m fè ti sibon. Wow. Kochma. Sa k ap pase konsa? Bonsoir madame. Bonsoir. Bonsoir chérie. Kòman w ye la manmi? Bonsoir bébé. Ah, ou konnen, nou la fatig, etidye tout sa. N ap debat, sa regle menm. Nou la nou anfòm. Bon, di mwen, kòman w te pase jounen la? Ebyen, ou konnen, fatig deja. M te eksplike w tout bagay yo deja, kòman yo ye, tou sa. M te di w efò n ap fè. Ok. Ou bèl wi, cheri. Mèsi, bebe. Tèt chaje. Ok. Apre sa, tout bagay anfòm? Anfòm, wi. Ou te manke m, wi. Mwen menm tou. Kay la te manke w tou, cheri. Ou konnen bagay yo se konsa yo ye, nou pa ka rete menm kote. An pasan, kote kot Gayou? Li la, li ap dòmi. Ah, dakò. Ebyen, m ap vini. M pral depoze valiz mwen. Dakò, bebe. Dat m ap tann medam sa yo la, ou kwè yo ta vin fè m pèdi tan la? Mwen gentan m gaspiye nou menm. Wouch! Nèg sa pral vin anmède sante mwen. Pral vin anmède m ankò, lanmou, lanmou, lanmou. Pa menm gen yon bon nan mond la, w ap vin anmède m ak lanmou. Salut Christy, kòman w ye? M salye w ou pa reponn. E tandiske nan chemen anba m t ap fè epi m voye je m la, m wè w m di fò m pase la pou jis pou m ka salye w. Se yon fòk pou m reponn ou Ronald. Lè vini m pa wè rezon pou kite w moute pou vin anmède m la non non. Al nan wout ou. Anmède sante w. Li pa yon fòk, men rezon k fè m kite chemen anba pou m pase la pou m salye w, ou konnen ke ou se yon moun ki trè espesyal pou mwen e ou fè pati de rèv mwen. Se youn nan rèv ke mwen enpasyan, mwen pa ka tann pou l reyalize. E se youn nan rèv ke mwen prè pou m fè anpil sakrifis pou m rann li reyalize. Pa vin kòmanse ak powèm ou yo nan zòrèy mwen la tande Ronald. Pa powèm Christy, se de pawòl ki reyèl. Se yo ki enspire m yo. Depi m wè w, m santi ke m pa ka pa di w yo. Ou wè nan moman an la Ronald, m pa anvi tande anyen. M anvi pran. Oh! Sa pa gen anyen la. Bon, manman, a ou pa fè anyen, jan m grangou la. M pa t santi m te ka fè manje jodi a. Ou leve maten ou pa fè manje, ou konnen m ap vini. M pa t santi m te kapab, se sa m di w cheri. M grangou la wi, enben sa m pral manje la menm? M ap pran yon bagay talè. Ok. Dakò. An pasan cheri, m wè yon dam la, kiyès li ye? On dam bebe? Se nyès mwen wi. Nyès ou? Wi, pitit sè m. Ki sè sa manman? Oh, ou pa konnen m te gon sè m ki te andeyò cheri? Men manman ou pa ka fè bagay yo konsa. Kòman bebe? Imajine w kay la pa menm gwo menm. Lè w pran yon moun ou mete la. Kounya la e nou menm? Kisa w vle n al fè? Cheri, oh men se kouzin ou wi. Se nyès mwen cheri. M ka konprann se nyès ou, m ka konprann se kouzin mwen. Men èske w te mande m avi m manman? Ah cheri, m konnen w t ap dakò se nyès mwen. Se kouzin ou ye. Ah bagay yo pa ka fèt konsa. Deja m ase, m ase gran. Kounya si w ap pran yon desizyon, ou konnen ou ka pran desizyon ansanm avè m. Bebe, tanpri, ok. Men sèlman, sèl sa m ka di w, M pa dakò mwen menm. Ou serye? M pa dakò. Sensèman, m pa kontan menm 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 menm. Ou wè m te kontan pou m te vin wè w? M kontan paske m gen kèk tan m pa wè w menm avèk Gayou. Men la, m pa renmen reyaksyon sa menm non. Pa gen pwoblèm, n ap jere sa. Ok? Ou di n ap jere sa? Wi, n ap gentan pale. Enben kilè w ap voye l ale la si w ap jere sa? Ale cheri. Bon w di w ap jere sa, e pa ou k sot di w ap jere sa la manman? M ap jere l, m ap pale avè w, m ap eksplike w. Si ke w ap jere l, ou ka tou di m kilè w ap voye l ale. Cheri, ou pa t la, ok? Ou pa t la, m pral eksplike w. Epi, ou pral alèz avè l aprè. Bon, ou di m pral alèz avè l, men mwen m poko wè moun pral alèz la mwen menm. De lè m vin la, on enkoni, m vin nan on baryè, m tèlman sezi lè m antre la, men mwen menm m panse kòmsi se ou menm oubyen Gayou k ap vin ouvè, paske m konnen pa t gen moun la. Cheri, demen se kouzin. Ki demen sa manmi an?